ou se Ayisyen, nouvèl sa a pa ka pa ebranle w. Anpil moun ap ri, anpil moun ap kriye, anpil moun sezi tou, puiske an 21èm syèk, kòman w te ka konprann se nan sitiyasyon konsa pou yo ta asasine yon prezidan? Kèt, bagay la fè lèd. Bagay yo tris, bagay yo mangonmen, bagay yo anmè tankou fyèl. Yo ta di m ke nou t ap rive nan yon nivo konsa, men franchman, m pa t ap kwè. Kòman sa pase? Kilè l te kòmanse? Kiyès ki ta lakòz yon krim konsa fèt nan peyi a? Medam, matmwazèl e mesye, rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abòne e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, yè, depi nan aprè midi, Sitiyasyon an te trè difisil sou wout Tòsèl. Anpil bal t ap tire, tout moun t ap kouri chèche yon kote yo antre kache pou yo kapab pwoteje tèt yo. Ebyen, li te anviwon inè, sa w tande a, yon ekip nèg debake nan rezidans prive prezidan an, sekirite yo mare yo, met tout kouche atè. E anpil nan yo temwanye pou fè kwè ke moun sa yo ki te debake a, si yo pale espanyòl e. Donk, si ou pa pale espanyòl, gen de bagay ke ou p ap ka konprann. Rimè ap kouri pou fè kwè ke se ta de sòlda kolonbyen ansanm avèk venezyelyen ki arive egzekite prezidan. Yon lòt ekip moun fè konprann ke se DEA ki debake, men an se sans, frè e sè, nou pa dwe twò stipid nan may. Èske DEA t ap debake yon kote, kite peyi l, vin nan yon lòt peyi pou vin asasine yon prezidan? Ki wòl DEA? Lè DEA ap debake, ki sa k konn pase? Li konn vini legal, e sesi lè yo vini, yo pa vin pou asasine, se mare epi ale ansanm avèk moun nan. La a, nou di koze DEA sa a, donk ann fon poze sou li. Si n ap pran koze yo nan lòt faz, anpil moun fè kwè ke se ta kòmanndo kolonbyen ki arive egzekite prezidan an. Pa ta gen pwoblèm paske e nou konnen te gon ekip sòlda kolonbyen ki te debake sou sòl la pou vin bay, pou vin ranfòse PNH la, pou vin bay fòmasyon yon fason pou ke PNH la li menm li ka pi pwisan fas a operasyon ke l ap mennen an, paske nou konnen gen anpil gang ame andedan peyi a. Ebyen, rimè ap kouri pou fè kwè ke èske se pa bòz, èske prezidan pa mouri? Ebyen, premye minis Claude Joseph li menm konfime asasina prezidan nan yon nòt ke primati li mete deyò. Li di ladan, dans un communiqué, le Premier ministre Claude Joseph confirme que le président Jovenel Moïse a été tué à sa résidence ce matin à Pèlerin 5, vers 1 heure du matin dans la nuit du mardi 6 au mercredi 7 juillet 2021. Un groupe d'individus non identifiés dont certains parlaient en espagnol ont attaqué la résidence privée du président de la République et ainsi blessé mortellement le chef de l'État. Blessée par balle, la première dame prend les soins qui nécessitent son cas. Condamnant cet acte odieux, inhumain et barbare, le Premier ministre AID, le docteur Claude Joseph et le CSPN appellent la population au calme. La situation sécuritaire du pays est sous le contrôle de la police nationale d'Haïti et les forces armées d'Haïti. Claude Joseph, ou serye? Sa k ap pase la? Frè e sè, men peyi nou an wi. Dyaspora, men peyi nou an wi. Nou genlè poko konprann sa k ap pase nan peyi a la. Donk, li klè. Li klè devan zye nou, se ke nan sitiyasyon sa, nan bout ke peyi sa rive la, pa gen pèsòn ki epanye. Yo vle tiye w demen maten, y ap fè l. Donk, di m byen, ki kote Mèt Dorval pral pase pou l jwenn jistis sa? Ki kote pil moun yo te asasine pral pase pou jwenn jistis sa? Ki kote peyi Dayiti pral gen kouran 24 sou 24 sa? Se pou nou di m ni. Se pou nou di m ni, medam, matmwazèl e mesye, ki kote ebyen kouran sa a pral bay la? Donk, reflechi byen pou ke nou nan 21èm syèk, pou se konsa nou deside mete bal sou frè nou. Nou nan 21èm syèk pou se konsa nou chwazi elimine yon prezidan. Donk, An se sans, kit ou te fanatik phtk, kit ou pa t fanatik phtk, sa pral gen gwo konsekans sou peyi Dayiti. Paske sa fè lontan koze sa pa repete. E sesi, nou konnen ki valè k pase nan sitiyasyon sa. Nou konnen ki valè prezidan nou tiye nan sitiyasyon sa. Medam, matmwazèl e mesye, konprann byen. Konprann sa k ap pase a la. Bon m eseye esplike nou yon bagay. Pou anpil moun, se te Jovenel Moïse ki te pwoblèm nan. Se li k mare peyi a. Se li k fè gang. Se li k anpeche moun fonksyone. Se li k pou ale pou ke tout bagay kapab rezoud nan peyi a. Kounye a la, Jovenel Moïse mouri. Li pa nan peyi a ankò. Di m byen, èske lavi Ayisyen pral woz? Èske anpil moun ki t ap di se li ki lakòz, ebyen n ap mal fonksyone, gang pouse nan peyi a konsa, èske se li menm, frèzesè, èske aprè tou sa, tout bagay pral mache byen pou peyi Dayiti? Nan moman la, bagay yo santi kri, bagay yo grav. Paske si nou ka arive asasinen yon prezidan, e sesi, kou sa a, se pa yon sèl peyi ki fè l. Gen divès peyi ki ladan. E sa ki pase a, frèzesè, vle ou pa, Ayisyen konplis ladan. Donk, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske sektè prive a li menm li pa konplis nan sa k ap pase a? Donk, frèzesè byeneme, franchman, maten an la a, ou pa ka pa leve pou pa gen dyare. Ou pa ka pa leve pou w ap mande ki sa k ap pase nan peyi Dayiti konsa. Pou w ap di, mezanmi, nan 21èm syèk nou ye wi pou n ap asasine prezidan. Franchman, m ap vini la a pou ke mwen, m ap prepare pou ke m vin fè news, pou ke mwen vini avèk dè enfòmasyon pou nou. Donk, franchman, m ap tranble, m ap di èske m ap gen kouraj pou m kanpe, pou m fè yon anons konsa. Donk, frè e sè byeneme, men ni wi. Epi ou pral tande aprè 5, 10 an ke prezidan sa te bon, se li k t ap batay pou nou. Donk, kòm etan done, se lè bourik fin pase pou n ap rele fèmen baryè. Se lè yon moun fin mouri, lè sa a nou pral konnen ki enpòtans li. Se lè otè a fin mouri, nou pral konnen ki zèv li, ki sa l t ap fè nan peyi a. Donk, m espere ke pyès Ayisyen pa regrèt sa ki pase la. Paske si yo ka arive asasine yon prezidan nan yon eta konsa, pa gen pèsòn ki epanye nan peyi Dayiti. Kote w ye a, yo ka pran w. Donk, m pa kache di w, bagay la parèt lèd. Sa se yon wont pou tout Ayisyen, paske lè w nan peyi aletranje, pou lòt nasyon ap gade w, pou se nou menm ki fè konplo pou nou asasinen pwòp frè nou, pou se nou menm ki fè konplo ki tiye yon prezidan, e nou k fè l, pa gen lòt moun ki fè l non. Paske yon lòt moun pa ta ka soti lòt kote pou l ta vin fè l. E sesi, si sa ta rive, si se yon lòt nasyon, lòt kòmanndo, jan n ap di l la, ki debake, vin fè yon asasina parèy konsa, fòk peyi Dayiti, malgre w te rayi Jovenel nan dènye limit, fòk nou tout ta leve kanpe, nou di non, yon bagay konsa pa ka pase nan peyi a. Men malerezman, ou anpil Ayisyen k ap ri, yo ap di, anfen, li resi bay vag, li resi lage pye l, èske se pa divèsyon? Donk, frè e sè byeneme, se pa bagay pou nou kontan non. Peyi Dayiti pral konnen wi nan jou k ap vini yo la. Se kounya k pral gen kouri nan peyi a wi. Se kounya ki pral gen moun k ap mouri nan peyi a, paske sitiyasyon an pral trè difisil. E sesi, kominote entènasyonal la p ap rete gade w konsa pou nou just asasinen yon prezidan. Nan ki ane nou ye la? E nan 2021 wi nou ye, frè e sè. Pou nou asasinen yon prezidan. Pe enpòt moun ki ta konplis nan sa. Frè e sè, m ap toujou di nou sa, batay pou nou gen kòb, batay pou nou gen non. Paske peyi Dayiti se yon peyi konsa ke l ye. Nòt ap soti, tout moun ap konfime, prezidan mouri, prezidan mouri, prezidan mouri. Men maten an la, nou tout te sipoze leve men nan mache pou n di ki sa k pral pase. E kapab, si yon prezidan, premye sitwayen nan yon peyi ka arive asasine nan yon eta parèy, e mwen menm, ki sa k ap vin pou mwen? Apa mwen menm, mwen pa menm reprezante yon chyen nan peyi a. Lavi moun pa itil anyen. Yo vide bal sou ou lè yo vle. Yo antre lakay ou, yo touye w lè yo vle. E menm prezidan an pa epanye. Frè e sè byeneme, èske gen sekirite nan peyi sa? Èske sekirite ke Claude Joseph ap di pèp la tounen nan kalm yo, fon poze yo, paske, ebyen, lapolis ak lame Dayiti la pou mete sekirite? Monchè, la a, ou pa menm bezwen pale de sa. Èske gen lame? Èske gen lapolis vre? Franchman, bagay yo santi kri. Sa pa genyen anpil jou depi ke, E OEA li menm lage bonm sa, fè kwè ke fòk eleksyon fèt nan fen ane sa la pou ke 7 fevriye 2022 gen yon lòt gouvèneman ki monte. Bagay sa sèlman tonbe, zak asasina kòmanse. Sa w tande a? Donk, zak asasina yo kòmanse, e sesi rapidman, yon nouvo premye minis pral monte. Sa w tande a, prezidan mouri. Anpil moun kòmanse ap pale anpil sou rezo sosyal yo, èske yo tou pase pran Martelly tou? Frè e sè byeneme, konprann wi. Malgre kantite mal yon moun ta fè, e sesi, fò n konprann byen, ke men kache yo pi rèd pase sa n ap gade yo la. Prezidan Jovenel mouri, li mouri pou plizyè koz. Se pa pou sèl bagay, se pa pou sèl pouvwa. Men li mouri, m te kapab di, nou konnen sitiyasyon, gon pakèt bagay k ap devwale nan peyi a, ke nou pa t konnen. Li mouri atravè desizyon l ap. Li mouri paske tèt li rèd, li pa vle tande, pa vle bay pouvwa. Li mouri paske l te vle parèt yon prezidan ki egzanplè, li konbat, li konbat pou ke li arive fè eleksyon. Franchman, pwofesi sa a te di m ke gon prezidan ki t ap mouri sou pouvwa a, m pa t panse se te prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, se peyi nou an sa, se Ayiti nou sa. Pa gen kote pou yon moun kache pou yo pa pran w. Donk, maten an la, imajine w si se ta yon prezidan Lèzetazini, paske tout se peyi nou tout batay pou endepandans. Si s on lòt nasyon, jan n ap di l la, ki soti yon lòt kote, vin asasine yon prezidan, si se an Repiblik Dominikèn, si se Brezil, si se an Ajantin, yon prezidan ta asasine konsa, ki konpòteman pèp sa t ap genyen? Ki konpòteman moun ki ozalantou yo t ap genyen? Ki konpòteman lame, lapolis t ap genyen nan moman la a? Atò pou wè gon ekip Ayisyen k ap ri sa k ap pase a, k ap di, mezanmi, o, li resi mouri, li resi dis, li resi dat. Se konnen n pa konnen ki malè pandje ki genyen sou tèt nou nan moman la. Paske gon pakèt lòt peyi, pa bliye sa ka deklannche gè. Gon pakèt peyi deja ki te nan litij avèk Lèzetazini pou Ayiti sa. E sesi sonje kisa ki te di. E la an Repiblik Dominikèn pa renmen peyi Dayiti tou, paske kanal irigasyon sa Jovenel ap fè a, tout bagay kanpe. Se nan rèv Jovenel a wè kouran bay 24 sou 24 nan peyi Dayiti. Se nan rèv la wè santral elektrik Kafou a inogire. Se nan rèv la wè, ebyen, kanal irigasyon k t ap konstwi a fin fèt. Donk nenpòt moun, si prezidan an ka pase konsa, èske mwen menm m ka al pale pou m di fòk li fini? Non, m p ap ka fè yon bagay konsa. Frè e sè byeneme, sa se Ayiti cheri nou an. Ke sa ki pase a, li pa ka rete konsa. Fòk ke, mezanmi, nou Ayisyen nou pran konsyans de eta nou. Si nou pran konsyans de eta nou, franchman sa pa t ap rive la, paske Jovenel pa yon Ameriken. Jovenel pa yon Dominiken, Jovenel s on Ayisyen. E Ayisyen Jovenel ya, li s on Ayisyen 100%. Mwen se Ayisyen. Kisa k lakòz ke se sou frè n ak sè nou n ap fè konplo pou nou youn touye lòt pou pouvwa? Wè pouvwa sa a, frè e sè, bagay yo p ap fasil nan jou k ap vini yo la. Peyi Dayiti pral konnen anpil move jou. E sesi, avan delivrans sa a resi fèt, avan delivrans sa a n ap chèche a, nou resi jwenn li franchman, gen anpil moun k ap mouri nan peyi a. E sou moun pou nou rive yo, nou poko janm rive. Donk nou toujou stil ap pwoteje yo toujou. De tout fason, rale kreyon nou make. Lanati p ap ret gade konsa. Donk, ann kite dosye yo fè chimen yo paske sa k la pou fèt, fòk li fèt. Donk, medam, matmwazèl e mesye, ann tande deklarasyon Premye minis Claude Joseph, paske kanmenm, lòt premye minis lan potko enstale. Claude li menm li fenk remèt dosye kanmenm. Èske se Claude Joseph ki pral prezidan peyi Dayiti oubyen èske Ariel Henry ki pral prezidan peyi Dayiti? Jwèt la make 100, se kounya nou tonbe nan tchouboum pi rèd de tout fason. Ann tande deklarasyon premye minis AI a. Jodi a menm, a 1 è di maten, 7 jiyè, yon gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen k pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans prezidan repiblik la. Prezidan an blese e sikonbe a blesi l. Madanm prezidan an e prezantman ap pran swen ke ka l nesesite paske li menm tou li te pran bal. Prezantman, mwen menm kòm premye minis AI, mwen avèk CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl. Lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a tou. Donk sa m ka garanti nou se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam e madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la? Pitit prezidan an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite. Prezantman CSPN nan yo reyini pou yo gen sitiyasyon peyi a sou kontwòl paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C. E mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, jan Premye minis lan te di, se yon, antouka, yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil pridans pa rapò a sa ki ap difize kòm enfòmasyon. E genyen petèt anpil kout fil ki pou ap fèt, de desizyon ki pou pran. Donk, nou ka konprann sa. Men sa nou dwe konfime, Bob, se ke prezidan li mouri e madanm prezidan li blese, l ap resevwa swen. E PM nan petèt pa gen lòt enfòmasyon sou ajan sekirite, sou lòt moun ki te nan kay la. Tou senpleman di pitit prezidan an sekirite. Donk, petèt se sa nou dwe retni jiskaprezan. E apèl o kalm ke l lanse bay tout peyi an pou ke tout moun rete tèt frèt an atandan ke tout fòs viv nasyon an deside, otorite ki petèt la toujou yo deside sou kisa ki pral fèt aprè asasina prezidan Jovenel Moïse maten an vè 1 è, daprè konfimasyon doktè Claude Joseph sot bay la. Mèsi anpil Dieuseul. Bon, medam, matmwazèl e mesye, se jan ke nou sot tande a la. M espere kòm Jovenel Moïse mouri, se li ki te kenbe peyi a. Omwen peyi Dayiti vin menm jan ansanm avèk Repiblik Dominikèn pou pi piti. Adje! Frè e sè, donk, mèsi. Ansanm avèk boujwa peyi m, mèsi ak opozisyon, donk mèsi avèk tout moun, mèsi ak lapolis paske franchman si yo ka asasine yon prezidan konsa, nou kapab konprann lè mèt Dorval te asasine a Jovenel Moïse pat janm an sekirite. Donk kisa Léon Charles pral di? Kisa Dimitri Herard pral di? Ki eksplikasyon mesye sa yo pral bay fas avèk sa ki pase a? Frè e sè, se pa ti konplo piti non k fèt nan peyi sa. Se pa ti bagay nou ka ap gade, se pa bagay nou ta ap ri non. Paske sa pral gen konsekans sou lavi chak grenn Ayisyen. Imajine w pou w nan kominote, imajine w pou w nan lòt peyi, lè lòt nasyon ap pase pou l ap gade w di, oh, e pa Ayisyen sa, kriminèl pase yo pa gen, yo asasine pwòp prezidan yo wi. Frè e sè, bagay yo pa piti non. Bagay yo pa piti non. Kisa lajistis pral ban m kenbe? Donk, m espere ke Ayiti li menm li vin tou woz. M espere ke tout bagay mache byen. M espere ke, ebyen, lavi Ayisyen chanje, lavi moun ki nan katye popilè yo, tout bagay aranje, ke Ayiti vin tounen la perle des Antilles, jan ke nou t ap pale l la. San n pa bliye, 7 fevriye 2021, ebyen, nou sonje sa ki te pase, tantativ koudeta. E jounen jodi a, la a, pou tout bon, yo fini ansanm avèk Jovenel Moïse. M espere ke tout bagay vin an woz pou Ayiti. Paske medam, matmwazèl. mesdam e mesye. Nou pa ka ap retire trip pou n ap met pay nan sitiyasyon peyi a rive la, nou pa ka nan sitiyasyon se, nou pa ka ap pran kòm pretèks se entèl ki lakoz ke n ap soufri, se entèl ki lakoz ke peyi a bloke, se entèl ki lakoz ke peyi a envivab. Kòm kounye a l fin mouri. Hum, rale kreyon nou make, èske lavi nou pral chanje? Se kesyon sa tout moun ap poze. Kòm kounye a l fin mouri, èske peyi Dayiti ap tounen an woz? Èske tout moun ki t ap viv nan peyi a, tout moun ki pa t ka manje, tout moun ki te nan geto ki ta zam nan men yo, tout moun ki t ap di se Jovenel Moïse ki fè gang nan peyi, èske tout gang ap tou fini plat? Èske Jenèf p ap egziste ankò? Èske je pèp p ap egziste ankò? Èske lanmò 100 jou p ap egziste ankò? Èske popilasyon an pral viv an tout sekirite kounye a? Kòm se li ki te kraze lapolis, èske lapolis ap remonte ankò? Èske y ap kapab arive sekirize tout peyi a? Jan m di l, èske peyi Dayiti, omwen pou pi piti, ap tankou Repiblik Dominikèn? Èske n ap kapab responsab tèt nou? Èske n ap kapab bay tèt nou manje jan nou t ap di l la? Èske n ap ka pale de devlopman? Èske peyi Dayiti ap la perle des Antilles jan n souvan di l la? Rale kreyon nou make, bagay yo p ap fasil nan jou k ap vini yo la pou Ayisyen. Ann swiv. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, jan ke prezidan mouri a, on dirè son chanpyona ki te genyen, epi sa w tande a boum, lòt ekip la genyen, tout moun ap ri, tout moun ap bay blag, tout moun kontan, we nou fon kou. Mwen, aprè asasina sa, se pou lavi chak grenn Ayisyen chanje. Epi w pral wè, Matisan pral debloke, pa gen bal k ap pete ankò, tout bagay pral dous nan peyi Dayiti. Men ranje kò nou, se ke pita ap pi tris. Paske sa w wè k pase a la, se kòmsi tout moun kontan, se yon delivrans, kòmsi se Jovenel ki te pe kenbe peyi a nan gagann. E sesi, jan bagay la te ye la, jan sitiyasyon peyi Dayiti te ye la, pa ta ka pa gon prezidan k pou ta mouri sou pouvwa, paske Imajine w nou nan yon peyi, nou pa janm ka respekte sa ki di nan konstitisyon an. Lè se pou fè pwopagann, lè w tande nou bezwen pran pouvwa, nou fè tout sa n kapab. Nou asasine, nou vide bal sou moun, nou monte bagay, nou disparèt, nou fè yon pakèt lobo jis pou nou kapab pwouve ke se entèl ki pa bon an. Men depi 86 a jounen jodi a, n ap pwouve ke se prezidan ki pa bon. Ki kote nou ye? Atò nou pa konprann ke se Ayisyen ki sipoze chanje. Donk nou fè yon konplo, nou touye yon prezidan. Ke kounya la, lavi nou chanje. Ke tout bagay ale byen pou nou. Ke lapè ansanm avèk nou, paske sa k pral vini pou nou an, li p ap piti. Donk, mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Orevwa, tchaw tchaw. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. N ap tounen nan yon ti tan ki pa two long. La pou Ayisyen. Ann swiv. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, jan ke prezidan mouri a, on dirè son chanpyona ki te genyen, epi sa w tande a, boum, lòt ekip la genyen, tout moun ap ri, tout moun ap bay blag, tout moun kontan, we nou fon kou. Mwen, aprè asasina sa, se pou lavi chak grenn Ayisyen chanje. Epi w pral wè, Matisan pral debloke. Pa gen bal k ap pete ankò. Tout bagay pral dous nan peyi Dayiti. Men ranje kò nou, se ke pita ap pi tris. Paske sa w wè k pase a la, se kòmsi tout moun kontan, se yon delivrans, kòmsi se Jovenel ki te pe kenbe peyi a nan gagann. E sesi, jan bagay la te ye la, jan sitiyasyon peyi Dayiti te ye la, pa ta ka pa gon prezidan k pou ta mouri sou pouvwa, paske Imajine w nou nan yon peyi, nou pa janm ka respekte sa ki di nan konstitisyon an. Lè se pou fè pwopagann, lè w tande nou bezwen pran pouvwa, nou fè tout sa n kapab. Nou asasine, nou vide bal sou moun, nou monte bagay, nou disparèt, nou fè yon pakèt lobo jis pou nou kapab pwouve ke se entèl ki pa bon an. Men depi 86 a jounen jodi a, n ap pwouve ke se prezidan ki pa bon. Ki kote nou ye? Atò nou pa konprann ke se Ayisyen ki sipoze chanje. Donk nou fè yon konplo, nou touye yon prezidan. Ke kounya la, lavi nou chanje. Ke tout bagay ale byen pou nou. Ke lapè ansanm avèk nou, paske sa k pral vini pou nou an, li p ap piti. Donk, mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Orevwa, tchaw tchaw. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. N ap tounen nan yon ti tan ki pa two long. Yo tris e tout moun sou tansyon. Menm si ou te patizan, a menm si ou pa t patizan, men depi w se Ayisyen, nouvèl sa a pa ka pa ebranle w. Anpil moun ap ri, anpil moun ap kriye, anpil moun sezi tou, puiske an venteyinyèm syèk, Kòman w te ka konprann se nan sitiyasyon konsa pou yo ta asasine yon prezidan? Kèt! Bagay la fè lèd. Bagay yo tris, bagay yo mangonmen, bagay yo anmè tankou fyèl. Yo ta di m ke nou t ap rive nan yon nivo konsa, men franchman, m pa t ap kwè. Kòman sa pase? Kilè l te kòmanse? Kiyès ki ta lakòz yon krim konsa fèt nan peyi a? Medam, matmwazèl e mesye, rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abòne e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye yè, depi nan aprè midi, Sitiyasyon an te trè difisil sou wout Tòsèl. Anpil bal t ap tire, tout moun t ap kouri chèche yon kote yo antre kache pou yo kapab pwoteje tèt yo. Ebyen, li te anviwon inè, sa w tande a, yon ekip nèg debake nan rezidans prive prezidan an, sekirite yo mare yo, met tout kouche atè. E anpil nan yo temwanye pou fè kwè ke moun sa yo ki te debake a, si yo pale espanyòl e. Donk, si ou pa pale espanyòl, gen de bagay ke ou pap ka konprann. Rimè ap kouri pou fè kwè ke se ta de sòlda kolonbyen ansanm avèk venezyelyen ki arive egzekite prezidan. Yon lòt ekip moun fè konprann ke se DEA ki debake, men an se sans frè e sè, nou pa dwe twò stipid nan may. Èske DEA t ap debake yon kote, kite peyi l vin nan yon lòt peyi pou vin asasine yon prezidan? Ki wòl DEA? Lè DEA ap debake, ki sa k konn pase? Li konn vini legal, e sesi lè yo vini yo pa vin pou asasine, se mare epi ale ansanm avèk moun nan. La a, nou di koze DEA sa a, donk ann fon poze sou li. Si n ap pran koze yo nan lòt faz, anpil moun fè kwè ke se ta kòmanndo kolonbyen ki arive egzekite prezidan an. Pa ta gen pwoblèm paske e nou konnen te gon ekip sòlda kolonbyen ki te debake sou sòl la pou vin bay, pou vin ranfòse pnh la, pou vin bay fòmasyon yon fason pou ke pnh la li menm li ka pi pwisan fas a operasyon ke l ap mennen an, paske nou konnen gen anpil gang ame andedan peyi a. Ebyen, rimè ap kouri pou fè kwè ke èske se pa bòz, èske prezidan pa mouri? Ebyen, premye minis Claude Joseph li menm konfime asasina prezidan nan yon nòt ke primati li mete deyò. Li di ladan, dans un communiqué, le Premier ministre Claude Joseph confirme que le président Jovenel Moïse a été tué à sa résidence ce matin à Pèlerin 5, vers 1 heure du matin dans la nuit du mardi 6 au mercredi 7 juillet 2021. Un groupe d'individus non identifiés dont certains parlaient en espagnol ont attaqué la résidence privée du président de la République et ainsi blessé mortellement le chef de l'État. Blessée par balle, la première dame prend les soins qui nécessitent son cas. Condamnant cet acte odieux, inhumain et barbare, le Premier ministre Ahid, le docteur Claude Joseph et le CSPN appellent la population au calme. La situation sécuritaire du pays est sous le contrôle de la police nationale d'Haïti et les forces armées d'Haïti. Claude Joseph, ou sèrye? Sa k ap pase la? Frè e sè, men peyi nou an wi. Dyaspora, men peyi nou an wi. Nou genlè poko konprann sa k ap pase nan peyi a la. Donk, li klè. Li klè devan zye nou, se ke nan sitiyasyon sa, nan bout ke peyi sa rive la, pa gen pèsòn ki epanye. Yo vle tiye w demen maten, y ap fè l. Donk, di m byen, ki kote Mèt Dorval pral pase pou l jwenn jistis sa? Ki kote pil moun yo te asasine pral pase pou jwenn jistis sa? Ki kote peyi Dayiti pral gen kouran 24 sou 24 sa? Se pou nou di m ni. Se pou nou di m ni, medam, matmwazèl e mesye, ki kote ebyen kouran sa a pral bay la? Donk, Reflechi byen pou ke nou nan 21èm syèk pou se konsa nou deside mete bal sou frè nou. Nou nan 21èm syèk pou se konsa nou chwazi elimine yon prezidan. Donk, an se sans, kit ou te fanatik PHTK, kit ou pat fanatik PHTK, sa pral gen gwo konsekans sou peyi Dayiti. Paske sa fè lontan koze sa pa repete. E sesi, nou konnen ki valè k pase nan sitiyasyon sa. Nou konnen ki valè prezidan nou tiye nan sitiyasyon sa. Medam, matmwazèl e mesye, konprann byen. Konprann sa k ap pase a la. Bon m eseye esplike nou yon bagay. Pou anpil moun, se te Jovenel Moïse ki te pwoblèm nan. Se li k mare peyi a. Se li k fè gang. Se li k anpeche moun fonksyone. Se li k pou ale pou ke tout bagay kapab rezoud nan peyi a. Kounye a la, Jovenel Moïse mouri. Li pa nan peyi a ankò. Di m byen, èske lavi Ayisyen pral woz? Èske anpil moun ki t ap di se li ki lakòz, ebyen n ap mal fonksyone, gang pouse nan peyi a konsa, èske se li menm, frèzesè, èske aprè tou sa, tout bagay pral mache byen pou peyi Dayiti? Nan moman la, bagay yo santi kri, bagay yo grav. Paske si nou ka arive asasinen yon prezidan, e sesi, kou sa a, se pa yon sèl peyi ki fè l. Gen divès peyi ki ladan. E sa ki pase a, frèzesè, vle ou pa, Ayisyen konplis ladan. Donk, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske sektè prive a li menm li pa konplis nan sa k ap pase a? Donk, frèzesè byeneme, franchman, maten an la a, ou pa ka pa leve pou pa gen dyare. Ou pa ka pa leve pou w ap mande ki sa k ap pase nan peyi Dayiti konsa. Pou w ap di, mezanmi, nan 21èm syèk nou ye wi pou n ap asasine prezidan. Franchman, m ap vini la a pou ke mwen, m ap prepare pou ke m vin fè news, pou ke mwen vini avèk dè enfòmasyon pou nou. Donk, franchman, m ap tranble, m ap di èske m ap gen kouraj pou m kanpe, pou m fè yon anons konsa. Donk, frè e sè byeneme, men ni wi. Epi ou pral tande aprè 5 dizan ke prezidan sa te bon, se li k t ap batay pou nou. Donk, kòm etan done, se lè bourik fin pase pou n ap rele fèmen baryè. Se lè yon moun fin mouri, lè sa a nou pral konnen ki enpòtans li. Se lè otè a fin mouri, nou pral konnen ki zèv li, ki sa l t ap fè nan peyi a. Donk, m espere ke pyès Ayisyen pa regrèt sa ki pase la. Paske si yo ka arive asasine yon prezidan nan yon eta konsa, pa gen pèsòn ki epanye nan peyi Dayiti. Kote w ye a, yo ka pran w. Donk, m pa kache di w, bagay la parèt lèd. Sa se yon wont pou tout Ayisyen, paske lè w nan peyi aletranje, pou lòt nasyon ap gade w, pou se nou menm ki fè konplo pou nou asasinen pwòp frè nou, pou se nou menm ki fè konplo ki tiye yon prezidan, e nou k fè l, pa gen lòt moun ki fè l non. Paske yon lòt moun pa ta ka soti lòt kote pou l ta vin fè l. E sesi, si sa ta rive, si se yon lòt nasyon, lòt kòmanndo, jan n ap di l la, ki debake, vin fè yon asasina parèy konsa, fòk peyi Dayiti, malgre w te rayi Jovenel nan dènye limit, fòk nou tout ta leve kanpe, nou di non, yon bagay konsa pa ka pase nan peyi a. Men malerezman, ou anpil Ayisyen k ap ri, yo ap di, anfen, li resi bay vag, li resi lage pye l, èske se pa divèsyon? Donk, frè e sè byeneme, se pa bagay pou nou kontan non. Peyi Dayiti pral konnen wi nan jou k ap vini yo la. Se kounya k pral gen kouri nan peyi a wi. Se kounya ki pral gen moun k ap mouri nan peyi a paske sitiyasyon an pral trè difisil. E sesi, kominote entènasyonal la p ap rete gade w konsa pou nou just asasine yon prezidan. Nan ki ane nou ye la? E nan 2021 wi nou ye frè e sè. Pou nou asasine yon prezidan. Pe enpòt moun ki ta konplis nan sa. Frè e sè, m ap toujou di nou sa, batay pou nou gen kòb, batay pou nou gen non. Paske peyi Dayiti se yon peyi konsa ke l ye. Nòt ap soti, tout moun ap konfime, prezidan mouri, prezidan mouri, prezidan mouri. Men maten an la, nou tout te sipoze leve men nan mache pou n di ki sa k pral pase. E kapab, si yon prezidan, premye sitwayen nan yon peyi ka arive asasine nan yon eta parèy, e mwen menm, ki sa k ap vin pou mwen? Apa mwen menm, mwen pa menm reprezante yon chyen nan peyi a. Lavi moun pa itil anyen. Yo vide bal sou ou lè yo vle. Yo antre lakay ou, yo touye w lè yo vle. E menm prezidan an pa epanye. Frè e sè byeneme, èske gen sekirite nan peyi sa? Èske sekirite ke Claude Joseph ap di pèp la tounen nan kalm yo, fon poze yo, paske, ebyen, lapolis ak lame Dayiti la pou mete sekirite? Monchè la, ou pa menm bezwen pale de sa. Èske gen lame? Èske gen lapolis vre? Franchman, bagay yo santi kri. Sa pa genyen anpil jou depi ke OEA li menm lage bonm sa, fè kwè ke fòk eleksyon fèt nan fen ane sa la pou ke 7 fevriye 2022 gen yon lòt gouvèneman ki monte. Bagay sa sèlman tonbe, zak asasina kòmanse. Sa w tande a? Donk, zak asasina yo kòmanse, e sesi rapidman, yon nouvo premye minis pral monte, sa w tande a, prezidan mouri. Anpil moun kòmanse ap fè, ap pale anpil sou rezo sosyal yo, èske yo tou pase pran Martelly tou? Frè e sè byeneme, konprann wi. Malgre kantite mal yon moun ta fè, e sesi, fò n konprann byen, ke men kache yo pi rèd pase sa n ap gade yo la. Prezidan Jovenel mouri, li mouri pou plizyè koz. Se pa pou sèl bagay, se pa pou sèl pouvwa. Men li mouri, m te kapab di, nou konnen sitiyasyon, gon pakèt bagay k ap devwale nan peyi a, ke nou pa t konnen. Li mouri atravè desizyon l ap. Li mouri paske tèt li rèd, li pa vle tande, pa vle bay pouvwa. Li mouri paske l te vle parèt yon prezidan ki egzanplè, li konbat, li konbat pou ke li arive fè eleksyon. Franchman, pwofesi sa a te di m ke gon prezidan ki t ap mouri sou pouvwa a, m pa t panse se te prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, se peyi nou an sa, se Ayiti nou sa. Pa gen kote pou on moun kache pou yo pa pran w. Donk, maten an la, imajine w si se ta yon prezidan Lèzetazini, pase tout se peyi nou tout batay pou endepandans. Si s on lòt nasyon, jan n ap di l la, ki soti yon lòt kote, vin asasine yon prezidan, si se an Repiblik Dominikèn, si se Brezil, si se an Ajantin, yon prezidan ta asasine konsa, ki konpòteman pèp sa t ap genyen? Ki konpòteman moun ki ozalantou yo t ap genyen? Ki konpòteman lame, lapolis t ap genyen nan moman la a? Atò pou wè gon ekip Ayisyen k ap ri sa k ap pase a, k ap di, mezanmi, o, li resi mouri, li resi dis, li resi dat. Se konnen n pa konnen ki malè pandje ki genyen sou tèt nou nan moman la a. Paske gon pakèt lòt peyi, pa bliye sa ka deklannche gè. Gon pakèt peyi deja ki te nan litij avèk Lèzetazini pou Ayiti sa. E sesi sonje kisa ki te di. E la an Repiblik Dominikèn pa renmen peyi Dayiti tou paske kanal irigasyon sa Jovenel ap fè a tout bagay kanpe. Se nan rèv Jovenel a wè kouran bay 24 sou 24 nan peyi Dayiti. Se nan rèv la wè santral elektrik Kafou a inogire. Se nan rèv la wè ebyen kanal irigasyon k t ap konstwi a fin fèt. Donk nenpòt moun si prezidan an ka pase konsa. Èske mwen menm m ka al pale pou m di fòk li fini? Non, m p ap ka fè yon bagay konsa. Frè e sè byeneme, sa se Ayiti cheri nou an. Ke sa ki pase a, li pa ka rete konsa. Fòk ke, mezanmi, nou Ayisyen nou pran konsyans de eta nou. Si nou pran konsyans de eta nou, franchman sa pa t ap rive la. Paske Jovenel pa yon Ameriken. Jovenel pa yon Dominiken, Jovenel son Ayisyen e Ayisyen Jovenel ya son, li son Ayisyen 100%, mwen se Ayisyen, kisa k lakòz ke se sou frè n ak sè nou n ap fè konplo pou nou youn touye lòt pou pouvwa? Wè pouvwa sa, frè e sè, bagay yo p ap fasil nan jou k ap vini yo la. Peyi Dayiti pral konnen anpil move jou. E sesi, avan delivrans sa a resi fèt, avan delivrans sa a n ap chèche a, nou resi jwenn li franchman, gen anpil moun k ap mouri nan peyi a. E sou moun pou nou rive yo, nou poko janm rive. Donk nou toujou stil ap pwoteje yo toujou. De tout fason, rale kreyon nou make. Lanati p ap ret gade konsa. Donk, ann kite dosye yo fè chimen yo paske sa k la pou fèt, fòk li fèt. Donk, medam, matmwazèl e mesye, ann tande deklarasyon premye minis Claude Joseph paske kanmenm lòt premye minis lan potko enstale. Claude li menm li fenk remèt dosye kanmenm. Èske se Claude Joseph ki pral prezidan peyi Dayiti oubyen èske Ariel Henry ki pral prezidan peyi Dayiti? Jwèt la make 100 se kounya nou tonbe nan tchouboum pi rèd de tout fason. Ann tande deklarasyon premye minis AI a. Jodi a menm a inè di maten 7 jiyè, yon gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen ki pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans prezidan repiblik la, prezidan an blese e sikonbe a blesi li. Madanm prezidan an e prezantman ap pran swen ke ka l nesesite paske li menm tou li te pran bal. Prezantman, mwen menm kòm premye minis AI, mwen avèk CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl. Lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal, e Fòs Ame Dayiti a tou. Donk sa m ka garanti nou se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la, paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam, madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la? Pitit prezidan an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite. Prezantman CSPN nan yo reyini pou yo gen sitiyasyon peyi a sou kontwòl, paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C, e mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, se jan Premye minis lan te di, antouka yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil pridans pa rapò a sa ki ap difize kòm enfòmasyon. E genyen petèt anpil kout fil ki pou ap fèt, de desizyon ki pou pran. Donk, nou ka konprann sa. Men sa nou dwe konfime, Bob, se ke prezidan li mouri e madanm prezidan li blese, l ap resevwa swen. E PM nan petèt pa gen lòt enfòmasyon sou ajan sekirite, sou lòt moun ki te nan kay la. Tou senpleman di pitit prezidan an sekirite. Donk, petèt se sa nou dwe retni jiskaprezan. E apèl o kalm ke l lanse bay tout peyi an pou ke tout moun rete tèt frèt an atandan ke tout fòs viv nasyon an deside, otorite ki petèt la toujou yo deside sou kisa ki pral fèt aprè asasina prezidan Jovenel Moïse maten an vè 1 è, daprè konfimasyon doktè Claude Joseph sot bay la. Mèsi anpil Dieuseul. Bon, medam, matmwazèl e mesye, se jan ke nou sot tande a la. M espere kòm Jovenel Moïse mouri, se li ki te kenbe peyi a. Omwen peyi Dayiti vin menm jan ansanm avèk Repiblik Dominikèn pou pi piti. Adje! Frè e sè, donk, mèsi. Ansanm avèk boujwa peyi m, mèsi ak opozisyon, donk mèsi avèk tout moun, mèsi ak lapolis, paske franchman si yo ka asasine yon prezidan konsa, nou kapab konprann lè mèt Dorval te asasine a Jovenel Moïse pat janm an sekirite. Donk kisa Léon Charles pral di? Kisa Dimitri Herard pral di? Ki eksplikasyon mesye sa yo pral bay fas avèk sa ki pase a? Frè e sè, se pa ti konplo piti non k fèt nan peyi sa. Se pa ti bagay nou ka ap gade, se pa bagay nou ta ap ri non. Paske sa pral gen konsekans sou lavi chak grenn Ayisyen. Imajine w pou w nan kominote, imajine w pou w nan lòt peyi, lè lòt nasyon ap pase pou l ap gade w di, oh, e pa Ayisyen sa, kriminèl pase yo pa gen, yo asasine pwòp prezidan yo wi. Frè e sè, bagay yo pa piti non. Bagay yo pa piti non. Kisa lajistis pral ban m kenbe? Donk, m espere ke Ayiti li menm li vin tou woz. M espere ke tout bagay mache byen. M espere ke, ebyen, lavi Ayisyen chanje, lavi moun ki nan katye popilè yo, tout bagay aranje, ke Ayiti vin tounen la perle des Antilles, jan ke nou t ap pale l la. San n pa bliye, 7 fevriye 2021, ebyen, nou sonje sa ki te pase, tantativ koudeta. e jounen jodi a, la a, pou tout bon, yo fini ansanm avèk Jovenel Moïse. M espere ke tout bagay vin an woz pou Ayiti. Paske, medam, matmwazèl e mesye, nou pa ka ap retire trip pou n ap met pay nan sitiyasyon peyi a rive la, nou pa ka nan sitiyasyon se, nou pa ka ap pran kòm pretèks se entèl ki lakoz ke n ap soufri, se entèl ki lakoz ke peyi a bloke, se entèl ki lakoz ke peyi a envivab. Kòm kounye a l fin mouri. Hum, rale kreyon nou make, èske lavi nou pral chanje? Se kesyon sa a tout moun ap poze. Kòm kounye a l fin mouri, èske peyi Dayiti ap tounen an woz? Èske tout moun ki t ap viv nan peyi a, tout moun ki pa t ka manje, tout moun ki te nan geto ki ta zam nan men yo, tout moun ki t ap di se Jovenel Moïse ki fè gang nan peyi, èske tout gang ap tou fini plat? Èske Jenèf p ap egziste ankò? Èske je pèp p ap egziste ankò? Èske lanmò 100 jou p ap egziste ankò? Èske popilasyon an pral viv an tout sekirite kounye a? Kòm se li ki te kraze lapolis, èske lapolis ap remonte ankò? Èske y ap kapab arive sekirize tout peyi a? Jan m di l, èske peyi Dayiti, omwen pou pi piti, ap tankou Repiblik Dominikèn? Èske n ap kapab responsab tèt nou? Èske n ap kapab bay tèt nou manje jan nou t ap di l la? Èske n ap ka pale de devlopman? Èske peyi Dayiti ap la perle des Antilles jan n souvan di l la? Rale kreyon nou make, bagay yo p ap fasil nan jou k ap vini yo la pou Ayisyen. Ann swiv. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, jan ke prezidan mouri a, on dirè s on chanpyona ki te genyen, epi sa w tande a boum, lòt ekip la genyen, tout moun ap ri, tout moun ap bay blag, tout moun kontan, we nou fè on kou. Mwen, aprè asasina sa, se pou lavi chak grenn Ayisyen chanje. Epi w pral wè, Matisan pral debloke. Pa gen bal k ap pete ankò. Tout bagay pral dous nan peyi Dayiti. Men ranje kò nou, se ke pita ap pi tris. Paske sa w wè k pase a la, se kòmsi tout moun kontan, se yon delivrans, kòmsi se Jovenel ki te pe kenbe peyi a nan gagann. E sesi, jan bagay la te ye la, jan sitiyasyon peyi Dayiti te ye la, pa ta ka pa gon prezidan k pou ta mouri sou pouvwa, paske Imajine w nou nan yon peyi, nou pa janm ka respekte sa ki di nan konstitisyon an. Lè se pou fè pwopagann, lè w tande nou bezwen pran pouvwa, nou fè tout sa n kapab. Nou asasine, nou vide bal sou moun, nou monte bagay, nou disparèt, nou fè yon pakèt lobo jis pou nou kapab pwouve ke se entèl ki pa bon an. Men depi 86 a jounen jodi a, n ap pwouve ke se prezidan ki pa bon. Ki kote nou ye? Atò nou pa konprann ke se Ayisyen ki sipoze chanje. Donk nou fè yon konplo, nou touye yon prezidan. Ke kounya la, lavi nou chanje. Ke tout bagay ale byen pou nou. Ke lapè ansanm avèk nou, paske sa k pral vini pou nou an, li p ap piti. Donk, mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Orevwa, tchaw tchaw. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. N ap tounen nan yon ti tan ki pa two long.